Nan fen ane a, Pastè Petit Homme, Bishop, nan fen ane a, gen moun ki tèlman tèrib, pandan yo legliz, y ap rele granpapa, y ap rele grann pou y al benyen yo wi. E pa vre? M pa pale de legliz isi a, m ap pale de legliz inivèsèl. Lè m pale de legliz inivèsèl, m pale tout kretyen dans le monde entier. Men ou menm, menm si w pa fè l isi a, men m konnen gen kretyen chak fen dane, y al benyen. Se yon manke dega l ye wi, pou m ta gen gwosè Bondye sa a. Bon, m ale pi lwen. Ban m non la. Gade m la. Gade m nan je pou m pale avè w. Gade m nan je pou m pale avè w. M ale pi lwen. M ansenye manm legliz yo sa. E pastè Nico konnen sa. M ansenye manm legliz yo sa. M di, ban m di w, gon nivo ya Bondye kout poud pa ka travèse w. Èske w konn sa m di w la? E si kout poud la ta travèse w, konnen se yon dimansyon Bondye pral ba w atravè kout poud la. Gen moun se pa fè l fè pou l tonbe a, men Bondye lèse tonbe a pou l ka releve pi wo. Elo! Leve men w kriye alelouya! Youn nan bagay ou dwe konnen, lè lafwa w stab, Menm si tout moun pa wè wout pou pase, ou menm ou wè kote w ap pase. Lafwa m di m ap marye, m ap marye. Ah, pa gen moun avè m isi menm la. An di w, lafwa m di m ap gen papye nan peyi a, m ap gen papye. Lafwa m di m ap pwospere, m ap pwospere. Menm si tout moun ta di tè sa p ap achte, lafwa pastè Petit Homme di tè a ap achte, l ap achte. Sa se la lafwa. Gon bagay ki rele demonstrasyon nan lafwa. Demonstrasyon ki sa l ye? Yon moun ki genyen, yon moun ki gen, ki bezwen bagay nan men Bondye, epi l kòmanse admire Bondye pou sa l ba li a. Ann pran egzanp, prete m fè sa. Prete m fè sa, ou mèt prete m li. M konsidere sa, yon moun ki bezwen yon bebe, epi l pran yon leyèt, li pran yon sèvyèt, li fè yon demonstrasyon, chak maten l leve, l ap souke sèvyèt la. Konprann? Li bay bebe l non. Menm si l poko wè bebe a, bebe a gen non. Menm si bebe a poko la, li achte bibon. Men, ah, m pa gen moun avè m isi a la. Men moun ki pa konprann, reveran, lè yo wè bagay sa, kisa yo di? Yo di w fou. Ban m di w yon bagay, gade m nan je pou m di w sa. Se pa tout bagay Bondye di w pou w di moun li. Gen pawòl Bondye di w, moun pa gen dimansyon pou l konprann li. Èske gen moun avè m la? Gen moun w al esplike afè w, li poko gen dimansyon pou l konprann li. Se mal l ap pale w. Lè w di entèl ou pral gen yon machin, li pa gade papa w ki te gen yon machin, li pa gade frè w ki te gen yon machin, li pa gade w ki te gen yon moto pou di w yon machin ou pral gen, l ap di w fou wi. Amen. Pa gen moun isi a mezanmi, kite sa. Alelouya. Se sa k fè, lè w ap aji pa lafwa, byeneme m ap di w yon bagay. Swiv mwen la, tout moun gade. Lè w ap aji pa lafwa, pa janm bat pou w fè erè sa a. Mwen menm, Pastè Petit Homme, Reveran, m pa konnen sa m pral di a si w ap ban m pase, men m konnen, mwen m kwè w ap ban m pase. Ou konnen, ou konnen, tande, ban m di w yon bagay. Ou konnen, menm yon pak m bezwen pafwa, se Bondye m mande l wi. Ou konn poukisa se Bondye m mande l? Paske m ap travay a Bondye. Ou dakò sa? Ou wè lè w ap travay a Bondye, lavi w pa depann de ou. Amèn. Ou wè moun k ap travay a Bondye, menm si maten an ou ta leve ou pa manje, Bondye p ap kite w fè jounen an san manje. Paske w ap travay a kiyès ankò? A Bondye. E Bondye rive nan yon moman, swiv mwen la pou m pale avè w, li soulaje w. Kounye a, kilè l soulaje w? Li di, bon, dèske entèl sou kont mwen, m bay entèl yon biznis. Sa se yon soulajman. Kounye a, sa k vin rive nan soulajman yo, pafwa lè Bondye soulaje yon moun, gen moun Bondye konn soulaje, l tou bliye si se Bondye ki soulaje l. Byeneme, m ap di w sa, m pa konnen nou la, gen moun ki chita anfas mwen la, menm si yo ta mande, menm si yo ta mande 50 dola, ou 50 pèson egzanp pa mwa, ou konnen w pa nan kad 50 pèson ankò. Ou pa di m amèn sa fè. Non, pou kote w sòti, pou van Bondye soufle sou ou, Bondye repare figi w, Bondye mete w sou moun, ou pa nan kad 50 lan ankò. Ou pa nan kad 50 lan ankò. Sa se manke dega. Men gen moun anndan legliz la, fò m fè ekilib la, li toujou ka bay 50 lan, paske se longè ponyèt li. Pa anmède l, kite l bay 50 lan. Men gen moun, menm si w wè li leve l al bay 50 lan, Bondye, Bondye, Bondye gade l konsa, men Bondye pa pran plezi, paske Bondye leve w ase. Mete vo a si. Amèn. Tankou dam sa, tankou sèvant lan k t ap pale talè a. M pran swen pou m tande l. Men m ka di o non de Jezi, m retire w nan kad 50 lan, wi. Poukisa? Lè w kanpe w leve uit pitit, papa. E pa vre? Uit pitit nan yon peyi etranje. Èske legliz la tande sa m di a la? Gen moun, ou ta dwe fou pou Bondye, wi. Byeneme, byeneme, gen kote w wè w sòti, ou wè Bondye mete w sou moun. M sonje m t ap fè yon 3 jou jèn Boutilye, pou moun ki konn Pòtoprens byen. Epi, pandan m nan jèn nan, pandan m nan jèn nan, epi m atake dezyèm jou jèn nan. Epi, pandan m nan jèn nan, m tande lavwa de Dye di, Pitit gason m, m pral avè w menm kote ou pa t janm panse w t ap rive. Epi lè m leve, lè m leve nan vizyon an, moun ki te bò kote m, m gon sèvitè m esplike l sa, i ri m. I pa wè, i pa wè wout. I pa wè wout. I pa wè wout. Epi, ou konn sa k vin rive? Ou konnen menm sèvitè sa, lè l gade wout Bondye ap fè. Byeneme, m ap di w yon bagay. Swiv mwen la. Amen. Lè l gade wout Bondye ap fè, diskou l chanje wi. Ke Bondye fè yo chanje diskou lè yo wè w. Diskou l chanje. Diskou l chanje. Byeneme, sou tout teritwa nasyonal la. Sou tout teritwa nasyonal la. M ap pale de Ayiti. Pa gon gran pwogram evanjelik k ap fèt pou non m pa sou tab la nan moman. Yo ka pa rele m, men y ap di gon sèvitè. Èske legliz la tande sa m di a la? M ka pa la, men y ap mete m kòm ran moun ki ta dwe la. Ke Bondye ba w non. E depi w wè Bondye ba w non, l ap ba w lajan. Se sa k fè fò w kenbe non w. Depi w wè Bondye kòmanse ba w non, moun ap respekte w. Ah, gade, pastè, ban m non an. Gen moun pou yo vin la, lè yo pran yon taksi, se bò legliz pastè Petit Homme nan yo di wi. Kounye a, jouk kote nou soti nan Bragomòn, pou Bondye vin ban nou riyèl pote non nou. Amen. Ah, nou pa gen moun la, pa gen moun avè m la. Hein? Hein? Kot, gade, mande moun ki bò kote w la, di kote m soti a pa t bon non. Di m santi m ap rive kanmenm. Hein? Hein? Kounye a, lè moun ap vin la pou li lage m bò legliz pastè Petit Homme nan. Èske w konnen, èske w konnen gen dominiken, gen dominiken ki genyen, ki fèt sou tè a, menm riyèl lakay yo pa konnen. Amen. Gon gwoup anti-migration ke nou genyen. Wi. Yo pa di nan riyèl konsa se pit non. Yo di men nèg y ap pase bò kote pastè Petit Homme nan. Wi, wi, wi. Bay Bondye w lamen. Bay Bondye w lamen. Lavi mwen konfime, se Bondye k konn leve mwen. Èske w ka di sa ankò? Lavi mwen konfime, se Bondye k ka leve mwen. Mèt desann men w. Se pa bèl kay ki fè Bondye leve m. Se pa bèl machin ki fè Bondye leve m. Gon jan m te ye lè m wè lavi m, alelouya, pa fini mal. Alelouya. Gen moun nan fen ane a, yo pral rele devan bawon. Y ap rele yo nan kivèt blan. Y ap rele yo, alelouya, nan twa kafou, kafou de, kafou twa. Men yon sèl bagay m ap di, notre Dieu règne encore. Gen kote yo rele m, sa k fè m pa mouri, se syèl la k parèt pou mwen. Lè yo rele m devan ti Sentàn, m kanpe pou m di, la droite de L'éternel manifeste sa puissance, la droite de L'éternel est élevée. Epi m siye dèyè l, m di, je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Gen moun lè yo gade m, byenneme nan Lesenyè, se ògèy k ap touye yo. Yo te di m pa t ap sou moun, Bondye mete m sou moun. Yo te di m pa t ap gen valè, Bondye ban m valè. Yo te di dyab t ap manje m, Bondye mete m sou moun. Gen de moun ki vin di bonjou nan maten, se pou founi bonjou vini, li genyen pou l bouje. Se gade l vin gade èske w pa mouri pou sa l fè yè swa. M kanpe pou m di, notre Dieu règne encore. Gade moun ki bò kote w la, di m la pi rèd. M la pi rèd. Alelouya! La pi rèd. Menm si w pa renmen m, la pi rèd. Men ay, alelouya! Menm si w pa dakò m, la pi rèd. Tande, mwen deklare sou lavi w, kèlkeswa kote y al site non w mal nan fen dane a, se depi, tande m byen, depi se yon balèn y al limen sou non w, se pou dife pran ni sou moun k ap limen balèn nan, ni nan kay la, o non de Jezi! Alelouya! Leve de men w anlè, di, Senyè, sove m. Tande, tande, fè yon ti silans, fè yon ti silans, kite levanjil la mache. Tande byen, paske petit homme, w ap konnen kwa sa gwo mòn nan sitèn. Ou pa t konn istwa sa nan sitèn, kwa. Wi, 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 wè. Enben, e sa k fè m pa vle zanmi nenpòt moun. M sonje 2015, m al Gwo Mòn. Pandan m al Gwo Mòn, m al preche pou pastè Niko yon semèn. Pandan m ap preche, m te gen yon gwoup misyonè k ansanm avè m. Alelouya! Pandan gwoup misyonè ansanm avè m, epi m al fè yon evanjelizasyon bò katrè di maten a megafòn, epi lavwa de Dye di m al nan kwa. Pandan m rive nan kwa, m tande vwa Bondye di m, rache kwa. Swiv mwen la. Èske m gen moun avè m la? Li di m rache kwa. Epi, ban m di w, pou yo pale de David, fòk te gen yon Golyat. Ou pa ka bezwen pwisans san pa gen pèsekisyon. Amen, amen. Pou David, fòk te genyen yon Golyat. Enben, Golyat, ou pa vin pou touye m, ou vini pou ban m fòs. Golyat, depi m fin koupe tèt ou, tout Ayisyen ap konnen m se yon moun ki pot Bondye a. Golyat, degaje w, lè a rive, se mwen k ap koupe tèt ou. Golyat nan fanmi, Golyat nan vwazinaj, Golyat nan fwaye, Golyat nan bitasyon, Golyat leve jwenn m, lè a rive, se mwen k ap koupe tèt ou. O non de Kiyès? Swiv mwen la, swiv mwen la. Epi tande non, tande, tande. Pandan m rive nan kwa a, m di Bondye, ou di m rache kwa a, y ap arete m wi. Depi m rache kwa a, y ap arete m, se yon bagay Leta konnen. Y ap arete m. M tande, m vin pou m deplase, m tande lavwa de Dye di m pou m rache kwa a. Li di, men e pa ti kwa non, e pa ti bagay piti non. Se kwa ou ka rete konsa a midi. Midi wi. Ou ka rete bò midi, ou tande, ou tande, ou tande y ap bat kwa a, osinon minwi, y al tout moun ki mouri se manje yo manje yo gwo mòn, se nan kwa a pou y al jije yo. Pastè Petit Homme konn aksyon m ap di w la byen paske l se moun gwo mòn. Ok bon, men lòt moun lan ankò. Paske m pa ka bay, m pa ka bay manti. Tande, epi lè m fin rache kwa a, m rache kwa a, m pran yon bout nan kwa a, nou 16 misyonè ki t al Gwo Mòn. Epi, men fò gon moun, fò gon moun kanpe avè w. Fò w konnen, kòman m te ka di sa, tout anndan w plen. Èske gen moun avè m la? Gen konba w pa mennen si w pa santi w plen. Gon mo kreyòl m pa vle di l la, men se yon mo w ap konprann li. Gon nivo w rive nan Bondye w dwe se yon grenn plen. Èske w konprann li? E pou plen ou! Lè yo rele w pou yo di woy! Entèl granmoun lakay li. Wi, epi pandan m vin rache kwa a, epi rapidman, Zamò te gentan mouri. Epi pitit li Boutatò ki pran. Epi yo rele Boutatò vin gade, pandan Boutatò ap gade, bon chans pou mwen, Boutatò wè se yon moun li ka manje. Se sa k fè m kontan. Yo pa rele polis. M konnen m t ap lage paske non sèlman m se moun Gwo Mòn, m konn dwa, e nèg yo nan leta a yo konn sa dwa sa fè Gwo Mòn. M konnen m t ap lage, men m te ka fè yon de twazèdtan nan gadavi, men m t ap lage. Epi pandan m wè Boutatò fè m lè l parèt devan m, li souke tèt li fè m konsa. M di a m gen batay la. Epi bout kwa m nan men m, byeneme, se yon manifestasyon k ap fèt nan Gwo Mòn nan jou a. Kwa m nan men m, m ap soti ak kwa a nan Sitèn pou m antre nan Kokoye kay pastè Niko. Epi kwa m nan men m, misyonè devan, pèp la dèyè. Epi moun y ap di, Gwo Mòn libere, Gwo Mòn libere, pou sa kwa sa fè Gwo Mòn, Gwo Mòn libere, Gwo Mòn libere, Gwo Mòn libere. Epi lè m rive, lè m rive kay pastè Niko nan kote yo mete m nan kay sè Manè. A sèt epòk, kay sè Manè ki te sekretè, ki te trezorye legliz la, pastè Niko potko gen kay misyonè, epi pandan m al kay sè Manè, nou desann, epi n ap dò, epi nou pral fè priyè midi. Pandan nou pral fè priyè midi, m di moun yo lonje men sou bout kwa. Byeneme, se pa. yon bagay fim non. Pandan m di le sang de Jésus, m tande bout kò a fè geng, le sang de Jésus, geng, le sang de Jésus, geng. Epi nan aswè, epi nan yo voye 3 bèlèt vin pran nou. 3 bèlèt vin pran nou, epi m kòmanse, m tande bri, m t ap dòmi, epi lavwa de Dye di, èdmi si w leve non. Epi pandan m leve avèk yon alelouya, epi misyonè yo danble. Byeneme nou pran lari a, pandan nou pran lari a, n ap tire flèch agoch, nèg ap kouri, nèg ap pase anba bannann, lapè Bondye avè w legliz la. Alelouya! Glwa a Jezi! Amèn! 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 Glwa a Jezi! Epi pandan, byeneme nan Lesenyè, epi pandan nèg yo wè yo pa ka gen batay la, epi yo rele Bob C nan Radyo Karayib, yo pote plent pou mwen, yo bay non m. Pandan yo bay non, sa se premye, se youn nan bagay ki pral fè moun rekonèt mwen, se nan peyi a. Fòk nou Golyat, pa vre? Se pa vre? Fòk m te rache yon kwa pou Bondye pou yo te site non m nan Radyo Karayib. Pou tout moun chache konn kiyès ki te rache kwa, pa vre? Kare, lè w wè y ap pale w mal, se paske w devan yo, wi. Depi w wè yo ka pale w mal, ou devan. Yo pa pale moun ki dèyè mal. Yo pa pale moun ki dèyè mal. Dayè pou moun nan pale w mal, fò l wè do w ka prale. Alelouya. Tande, tande, tande. Epi, lè yo rele nan Radyo Karayib, yo pote plent lan pou mwen. Epi, a tout misyonè yo. Epi, m tande Bob C di yon bagay. Paske gon moun ki t ap tande jounal la. Lè yo rele a, m konprann toujou, wi. Epi gon moun ki t ap tande jounal la, ki tepe bout jounal la, epi l voye ban mwen. M tande Bob C di, Mesye, ban m di nou yon bagay. Si mesye sa yo pa konvèti, n ap manje. Zantray ap manje. Zantray se yon gwoup chanprèl li ye, wi. Wi, zantray, wi. Wi. Hein? Zantray se yon gwoup chanprèl li ye. Epi, lè Bob C di sa, epi nèg yo, yo fin fè deba sou non mwen. Epi, Lesenyè di m, men kòman w pral kite Gwo Mòn. Pa menm pastè Niko pa di l lè w prale. Pou l pa di sa sou chè. Alelouya. Epi pandan m nan vèy de nwi, vèy de nwi ap bouyi, m ap adore. M kòman yo remèt mwen mikwo a minwi. N ap pase desann 3 zè pou 4 è. Epi m rele, m rele tout moun ki te nan misyon. M rele youn nan chèf misyon avè m. M di, di tout, di misyonè yo ranje rad yo. Paske lè a rive pou n ale. Yo poko konn ki mwen, menm misyonè pa konn kilè m prale. Epi yo panse m ap prale nan lendi, epi nan samdi, m di tout misyonè ranje rad. Epi pandan vèy de nwi ap bouyi, epi m voye yon moun al nan yon bis pou mwen, bò 4 è di maten. Epi 5 è, m al fè wout mwen. Alelouya. Epi, men byeneme, lè m tande atak nèg yo fè dèyè m, m di, Senyè, se ou k te di m rache kwa. Nenpòt moun ki gen ide rache, plante kwa sa se pou l mouri. M fini wi. M di Bondye nenpòt moun ki gen ide plante kwa sèlman se pou l mouri. Enben kwa atè jiskaprezan. Chak lè m al Gwo Mòn m al gade kote li a l atè a konsa. Li pa ka plante. 2015 byeneme mwen kontwole konbyen tan l gen atè. Pastè Niko Bondye boule bwa kitanago avè li. Wanament, Bondye rache kwa gwo mòn nan avèk yon pitit li. Mwen pa konn sa Bondye pral fè avèw, ke Bondye fè yon bagay nan fanmiy ou kap make. Gade m nan je m pale avèw. Lè w nan yon fanmiy ou gintan wè yo gen Bondye ou yo gen kòb ke ou bat pou gen Bondye ke yo. Mezanmi, map pale avèk yon moun la wi. Ann fè ekilib la, ann fè ekilib la. M pa di w pa travay. Men menm si w travay, genyen nan fanmi w ki rich pase w deja. Men bat pou gen Bondye ke yo. Se pou gen Bondye ke yo, lè yo pran tèt fè mal y ap bezwen w. Lè yo, amèn. Ah, m santi gras Bondye anndan an. Lè yo pran vant fè mal y ap bezwen w. Lè yo fè ekspedisyon nan kò yo, y ap bezwen w. Bat pou gen Bondye ke yo. Bat pou Bondye travèse w. Alelouya Amen Leve men w anlè Di Senyè Soufle sou mwen Senyè Soufle sou mwen Ann al gade kèk lafwa, kèk tip de lafwa ki atravè Labib. Tip fwa, de fwa dan la Bib. Yo m di l konsa. Premye tip de fwa yo pale de li, yo pale de fwa salvatris, ki vle di lafwa ki sove. Efezyen chapitre 2 vèsè 8. Lafwa ki sove. Elle dit, c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Et cela ne vient pas de vous, c'est le don gratuit de Dieu. Écoutez, suiv mwen la pou m pale avè w. Si w konnen w pa kwè ou sove, ou pa bezwen vin legliz. Amen. Yes. Se paske m kwè m sove. M pa vin legliz pou m sove, men m vin legliz paske m sove. M pa sove paske m pa fè peche, m sove pa la gras. Èske gen moun avè m la? M sove pa la gras. Byeneme nan Lesenyè, youn nan bagay pou w konnen, si w bezwen pou legliz la beni, ou dwe yon fidèl ki sensè. Amen. Ou wè mwen menm nan vi ministè m, m poko janm pran sanksyon nan vi m. Mwen toujou sanksyone tèt mwen. Al kite m la, rele pastè Niko, rele lòt lidè, m gon lòt lidè Pòtoprens, lè m te Pòtoprens m t anba ministè l ki se pastè Goven. M poko janm pran sanksyon nan men mesye sa yo. W ap wè pastè Niko? Li fyè pou l sòti pou l kite tabènak nan men m. Pou m administre l pou yon semèn. Wi. Ou konprann? Administre l pandan yon semèn, m konn tout vire tounen, tout sa pou m fè, paske m pa t yon pitit ki te rebèl anvè papa m. Amèn. E si Pandan m ap pale de pastè Niko, si w al, si w al wè, si w al wè ministè m, èske legliz la tande sa m di la? Si w al wè ministè m, ministè m prèske reyini moun menm jan avèk pastè Niko, men m toujou rekonèt li kòm papa m. M pa konn si gen moun ki tande sa m di la. Lè w parèt mori, ou mèt kounye a, Kòm wap tande mesaj la ou pa bezwen fè sa kounya, moute sou tiktok aprè, ekri tabènak reflè de glwa, ekri tabènak liberasyon mondyal, wap wè se 2 tanp ki menm gwosè, an kantite moun wap wè prèske pa gen diferans, men menm si m ta genyen 3000 moun devan m, menm si pastè Niko ta gon grenn moun devan l m dwe l respè. Paske se li Bondye te itilize pou l te fè sa k rele transfè onksyon sou lavi m. Map di w gen priyè wap fè lè w wè dyab pa manje w deja e pa Bondye w gen ase non. Donk swiv mwen la tande non m pale avè w byen oh o non de Jezi m antre nan mond envizib. Ou wè w sòti? Ou wè w sòti? Se dimansyon k anndan pastè Petit homme nan k mete w deyò. M esplike w sa m di w la. Li te gintan peye yon pri pou ou. Se pa pandan l vin legliz la non, ou menm ki pantan sou li. Ou pantan sou li pandan legliz la, men li te gintan peye pri pou ou. Amen. Amen. Ou wè Bondye, lidè a, depi anvan, depi anvan l konvèti wi, Bondye konnen l se yon lidè. W ap wè, moun Bondye pral rele pou ministè, depi anba legliz li leve, pafwa yo konn maltrete l, pafwa yo konn pa bezwen l, men Bondye gen zye sou li. Donk, menm si w ta gen apèl pastoral, ou anndan legliz sa isi a, ban m ba w konsèy sa. Angiz pou w ta kouri an dezòd w al plante yon ti tonèl, vin jwenn li. Vin jwenn li. M genyen, m te gen katran dan le ministè. M gen katran dan le ministè, m potko, m potko òdone. M potko òdone. Tout moun ap di, pastè, òdone legliz la non. Ou gen bèl tanp sa, òdone la. M di non. M pral òdone kòm pastè Gwo Mòn. Lè yo mande m ki, m di pou pastè Niko mande pèp la èske yo wè nan mwen yon lidè. Paske se yo m pral teste. Amen, amen, amen. Èske w tande sa m di w la la? Pou lidè a wè, pou l mande yo èske yo wè nan mwen kòm yon lidè. Paske m ka deyò ka Ou pa pran sou mwen, men moun lakay pa pran sou mwen. Ke Bondye beni w isi a. Mwen menm k ap pale avè w de lafwa. M se yon moun ki pase anpil mizè. M gon kouzin mwen pase nan ri palè, èske se ri palè? Non, lè w kite ri palè, wi, ri disan. Lò, li fè m fè 6 mwa ap dòmi nan yon kizin. Ansanm a manman m wi. Manman m pa t konn mizè non. M pa t konn mizè. M pa yon moun ki leve nan mizè. Non. Mizè frape m nan mitan wout. M leve m jwenn manman m gwo biznis. Epi m gen yon tonton m ki di l ap manje manman m. Li fè manman m depanse tout byen l. Epi l ban m yon fo lafyèv tifoyid. Tande, fo lafyèv tifoyid. Pran medikaman, on bal pa pati. Men m te gon manman. E m toujou gon manman, l la toujou, m p ap di te. Amen. Tande, kounye a, dezole, eskize m si yon moun pandan m ap pale de sa, si manman w pa la, men m pa di sa pou w fwase, men m ap di w sa, si pa w la la toujou, ba l love. Tande, epi tande byen, epi pandan manman m ap leve m chak 4 è di maten pou moute sou montay avè m. Moute sou montay avè m. Mwen m panse se yon mal manman m ap fè m nan epòk la. Epi, manman m ap moute sou montay. Gon kantik m pa janm bliye l. Depi nan pye mòn nan. Non Jezi kalme kè twouble, lespri fatige. Li kou yon manje tè pou nanm yo ki grangou. Pou nanm yo ki grangou. Depi l ap moute mòn nan. E sa k fè depi m piti m tou konn kantik sa. Epi l ap moute avè m. L ap moute avè m lematen. Paske m te gon ti frè, yo gentan manje l. Kounye a yo di se mwen k rete. Se mwen k rete pou tonton an manje. Alelouya. Epi, pandan manman m mare senti l avèk mayo ti frè a, epi l ap moute, l di, Senyè, yo pran entèl deja. Èske w ap kite entèl ale? Lè m rive sou montay la, m pa ka priye, m pa konn anyen. Men, manman m kenbe m. Epi kounye a, maladi vin frape manman m. Pou m te rete, m te premye kote m te abite kot moun papa m ye, se Kafoutèl, pastè. Epi kounye a, m kite Kafoutèl, manman m pral antre Gwomòn avè m. M gon kouzin mwen, m wè ap fè videyo, sèvitè, li byen bon petèt la tonbe sou li. Non, l ap tonbe menm, l ap tonbe. Wi. L ap tonbe. M di l tout kote, m di l menm nan kwazad m ap preche nan endistriyèl la Gwomòn. M di l tout kote. Se pa yon bagay m di an kachèt, paske kouzin nan pa t wont fè m pase mizè a. Alelouya. Kouzin mwen, lè manman m vin kote l, li di, manman m di, Ban m yon ti kote. Li di, pa gen kote pou n dòmi anndan. M di, manman m di, enben n ap met bagay yo nan kizin nan. Epi, pandan nou nan kizin nan, m sonje yon lè, gon lapli k ap tonbe. Manman m fouye m nan fouk li, epi lapli ap tonbe sou manman m. Ou konnen m gon fo tifoyid sou mwen deja. Ou konn kizin andeyò? Sa se paswa, pa vre? Amen. Epi, m leve. Epi, gon lè m al lekòl. Swiv mwen la, m ap pale avè w. Mwen sa m ap di w la la, m pase klas sa deja. M ap di w li ou menm pou w pa dekouraje. Amen. Mwen gen mizè m te konn nan ministè osinon nan lè m te fenk ap vini, m p ap pase ankò paske Bondye soulaje m deja. Amen. M ap pale avè w pou menm k ap vini pou w konnen Bondye konn soulaje moun. Amen. Epi, tande non, epi pandan m al lekòl yon jou, direktè lekòl la benyen m lekòl la. Li di, benyen m devan tout elèv. M pa janm bliye sa, gwo mòn. Mèt Anolè nan Betèl, Batis Betèl. Wi. Li benyen m, li di, ou pa benyen atè a. M di, mèt la, m benyen wi. Li di, non, ou santi lafimen. M di, wi, m benyen. Li di, ou santi lafimen. Epi l benyen. Li met pafen sou mwen. Pastè, m santi lafimen pi rèd. Paske se inifòm mwen, se nan kizin nan. Si ou lèse l dirije lavi ou, lafimen. Epi tande! Kounye a, lè kouzin sa fin fè aksyon sa, m ap leve. Epi, sa ka gen 2 ane ou 3 ane, m al preche Tabènak Liberasyon Mondyal pou Pastè Niko, epi men kouzin nan chita nan premye ban. Alelouya! Epi pandan m ap preche, m di, Byeneme, mwen menm w ap gade la a, m te gen yon kouzin mwen ki te fè m fè 6 mwa ap dòmi nan yon kizin. Epi kouzin nan je l soti tankou yon krapo, li sezi. Alelouya! Ou pa di yon ti milyè, ou pa ka di m fèmen bouch mwen pou m pa temwanye. Lapè Bondye avè w! Kote w pran desepsyon an, se la w pral fè resepsyon an. Mwen moun ki bò kote w la, di w pral fè yon resepsyon trè byento. Ou pral fè yon resepsyon trè byento. Ou poko ka mouri. Menm si w malad, ou poko ka mouri. Menm si w wè bagay la rèd nan kò w, ou poko ka mouri. Menm si y ap pale w mal, ou poko ka mouri. Paske moun sa yo te di w pa t ap anyen an, fòk Bondye leve w! Nan figi yo menm, Bondye pral leve w. David fè yon deklarasyon. M ap kite rès mesaj la, m a gentan tounen. Ou vle m tounen vin preche? Alelouya! David fè yon deklarasyon, li di poko janm gen moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye, pou l santi wont. Lapè Bondye avè w legliz la. Gen de pafwa y ap imilye w, yo di w pa p anyen. Se pou w kanpe pou w di Bondye m nan p ap dòmi. Si Bondye pa t ap dòmi, yo t ap gentan gaspiye w deja. Gen kote yo rele w, se Bondye k parèt. Gen kote yo site non w, syèl la parèt, li mete w deyò. Gon lè pral rive, fòk ipokrit yo sezi. Ane 2026 la, gen ipokrit ki pral sezi, gen moun ki pral etone, paske Bondye pral soufle sou mwen. M santi m ap pale avèk yon madanm la. Lè a rive, lè a rive, lè a rive, lè a rive, fòk tout moun respekte w. Amèn, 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 amèn. Si Bondye te fè l pou Àn, si l te fè l pou Sara, li ka fè l pou ou. E m deklare sou lavi w, alelouya, fòk syèl la aji. Maladi sa w nan do l, se pou l sòti maten an. Povrete sa k ap sou ou a, se pou l sòti maten an. O non de. Se pou l sòti. E gen moun lè yo wè w, yo pral gen ankèt. Ou tande reveran? Gen moun lè yo wè w, sèl ankèt y ap genyen. Wi, apa w la toujou? Apa entèl ka mache toujou? Apa entèl gen kay la? Apa entèl pa byen ankò? Apa entèl, ayayay, frape men w pou Bondye. Mwen moun ki bò kote w la di yo pral etone. Yo pral etone pitit. Lè yo wè w, se pou yo pa ka gade w nan je. Gade! Gade! M santi pou m di w moun sa. Ou gen lontan w la. Ou mèt blende w vin jwenn pastè. Fè pastè fè yon priyè pou ou. Fè w tounen nan fanmiy lan tande. Fè w tounen y ap wè w. Y ap fè sik, y ap fè tansyon paske yo panse w pa t ap la ankò. Eyy! Lè Bondye plante m, se pa pouri m pouri anba tè a. M pral donnen nan yon lòt tè. Lapè Bondye avè w legliz la. M pral fini la. M pral fini la. La foi qui sauve. La foi salvatrice. Gon lòt tip de fwa yo rele la foi active. La fwa sa se ou k aktive l nan lavi w. Ou aktive l nan lansèyman, wè, maten an la nan lekòl dimanch lan, ou ka aktive fwa w nan adorasyon. Alelouya. Byeneme, gon kote ou rive a Bondye, menm si tout moun pa beni nan sèvis la, ou menm ou dwe beni. Epi, m ap ba w konsèy sa, pa janm antre nan fanatik lè w rive lakay Bondye. Pa fanatik pèsòn moun fanatik Bondye. Afè m ap pale isi a la wi. Pa fanatik pèsòn moun fanatik Bondye. Wè lè se fanatik Bondye w ye. Gade, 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 gade. Wè, lè se fanatik Bondye w ye. Wè, ou mèt wè yo, balon an nan pye yo. Yap, yo pa vle fè w pas. Pastè Petit, Bishop, ban m ba w konsèy. M ap ba w konsèy sa a e m ap di l pou tout moun. Gen kote w rive, Bondye dakò wi, gen kote w rive li mande fò w yon ti jan rasis. Ban m esplike w sa m vle la. Gen anpil moun k ap mennen, se ou k ba yo pas. Ou rive devan kan w ta fè gòl ou wi, ou ba yo pas. Ou fè yo fè gòl. Yo wè yo, yo pa wè w ki bay pas la. Epi moun sa w bay pas la, se li k ta dwe fè wè w. Epi se li k al kritike w. Èske nou tande sa m di a la? Sa di kounye a la, gen kote w rive frè, fè gòl ou. M ap fè gòl mwen. Lè m ba w pas, ou pran pas la, w fè gòl, ou bliye m. M fè gòl mwen. Gen jwè k konn rive devan kan an, li vle yo wè w, epi l ba w pas. Ou fè gòl la. Men pandan w ap selebre gòl la, site non l non. Lapè Bondye avè w. Site non l non. Ou gen pitit la kounye a. Lè w ta di Bondye entèl la wi k te delivre m. Site non l non. Lapè Bondye avè w isi a. Byeneme. Amèn manman. Ou la. Ou la. Tande, tande, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Sa m pral di a la, sa ayisyen nou ye nou tout konnen l. Mantalite krab sa fòk nou retire l lakay nou. Mantalite krab la. Ou wè krab la, ou wè lè w achte krab, ou wè lè w achte krab, pa bezwen bouche bokit la, non. Kite l debouche. Pandan tout sa, pa gen yon krab k ap sove. Chak lè yonn rive pou l soti. Lòt la rale l, lòt ki rale l. Ah, ban m pase non, m ap rale w moute wi. Desann. Desann. Mantalite krab fòk nou retire. Ou nan peyi k pa peyi w. Pandan nou Legza, poukisa w pa fè yon kominote ansanm? Nou pa ka reyini dimanch sèlman. Nou pa ka reyini pou nou vin nan etid sèlman. Fè yon kominote. Brase lajan nou gen ansanm. Fè biznis ansanm. Men Ayisyen gen pou defo. Ou ka fè yon biznis avèk yon Ayisyen lè w wè l ap ranpli. Santo Kwadèboukè Chaga, oh Nissan Patrol. Kòb la l poko pran. Kon l pran l li sove avè l. Sa m konnen m pran nan legliz. Sa m konnen m pran. Wè tout ranpli. Hey, chikoto la, Nissan Patrol. Santo Kwadèboukè Chaga. Hey! Kòb la ou poko ba li. Ba li l pou wè. Ou wè l la. Mesye, kòman w konprann pou, mesye, Ayisyen gen sa pou defo. Swiv mwen la, swiv mwen la, swiv mwen la. Fè yon ti silans. Kòman w konprann? Pou w dwe moun nan lajan l, w ap achte devan l, w ap di, a, m poko, m pa bliye w non. Sa fè w pa tou peye? Oh, pou achte afè m. Byeneme! Se devan m w ap achte, e w ap achte pou plis kòb. Epi w ap wè m ap pase. A, m pa bliye w non. Byeneme! Byeneme! Gon jan w ap achte afè moun kredi, li pwouve w poko konvèti wi. Lè w achte kredi fò w peye. Amèn legliz la. Depi w achte kredi kisa m di w dwe fè? Peye. Yon bann kredi yo pap peye. Kite levanjil la preche non pas. Leve men w kriye le sang de Jésus. Pou fini m prale. Bon pou fini m prale pase m pa vle w banm kout wòch. Pou fini, an nou manyen dènye bout levanjil sa. Tande byen. Pou fini. Tande, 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 tande. Tout moun tande. Tande. Swiv mwen la. Tout moun swiv mwen. Pa pale, pa di anyen. Paske m pral manyen yon dosye ki sansib. Tande byen. Ou pa ka legliz pou w al renmen a payen. Fon silans. Pa damèn. Pa danyen. Si w santi l tonbe an nou fè humm. Plenn tankou mouton. Pase pa gen rapò antre limyè e tenèb. Ekoute. Ou menm ki marye m ap ba w konsèy sa. Lè w wè w gen mari w nan kay. Pafwa n ap di mari yo wondonmon, yo tèrib, pafwa se nou k malèdve. Swiv mwen la. Kote pou damèn nan, m konnen se m ap rive la. Tande. On moun pa ka fè vi l nan travay pou l ba w manje maten swa. L ap okipe w. Gason renmen fi ki pwòp. Ou pa ka, m pa ka mari, m pa ka mari w. Epi pou m sot pou m al travay, rad m te kite w ap dòmi an pou m jwenn li sou ou. Sa se yon espri malpwòp. Pa damèn, pa damèn. Fè humm. Èske m mèt avanse isi a? M mèt poze sa mwen? Ban m di w. Madanm mwen sot Chili, li vin marye avè m. M p ap bay temwanyaj madanm mwen, m ap kite yon lè. M ap vini, m ap fè l preche pou tande temwanyaj. E madanm mwen preche prèske, m ka di, nan moman an la m plis adore m kite l preche. Tande. Lè madanm mwen vini sot Chili, madanm mwen byen bèl. Pandan madanm mwen byen fre, byen bèl, epi nan ennan ministè, M gad madanm mwen, m wè l kòmanse vle grizon. M di, madanm, ban m di w yon bagay. M soti nan lari, m wè bèl moun. Genlè lè w te Chili a w te pi bon, m ap voye w ale pou w tounen ankò. Ay, grizon, moun ap vin grizon la. Manm legliz ap fè w grizon. Epi yo menm y ap bèl. Kounye a, m gen madanm mwen, madanm mwen pou mwen. Ayayay, bay Bondye yon pla men non. Chita, pa chita, chita, chita. Aprè, aprè. Tande, tande, swiv mwen la, swiv mwen la cheri. Byeneme, fò w al lakay ou, men ban m fin ba w bout levanjil sa. Kounye a, lè madanm nan, li di sa k pase, m di a, m te pran plis feeling nan ou, m pa ka fè ipokrit. Pase m wè ou okipe moun yo, menm poud ou pa vle pase nan figi w ankò. E menm krèm po ou pa vle pase, m ap mande èske se sa k ap fè w sanntifye a. M di, m pa pran yon moun, m pran yon nwa fen. M konnen w gen yon nwa fen, ou pa ka douko. Non. Men, koulè w te genyen lè w te vin sot Chili a, se pou w retounen genyen l ankò. Sispann boule kò w nan solèy. Avè m ap pale la wi. Lè w ka di m amèn wi. Oh! Epi m sòti, m achte tout sa m konn madanm mwen bezwen. M achte baby doll. Ou konn sa baby doll la? Wi, bay bay pou ti dlo gason la. M gen la. Nan ofisin nan la. Wi. Yes. Li gon lòt sans wi. Baby doll la pas ti bagay top. Tande? Top, ti bout bagay. M gon, wè. M pa ka mennen w pase, w gon cho konsa. Ah. Swiv mwen la, swiv mwen la, m pale avè w. Èske n avè m? Di m amèn isi a. Mwen di, rad sa yo m achte pou ou a, ou pa ka mete yo nan lari. Men depi lè m ap sot travay, mete yo pou m jwenn yo sou ou. Èske nou avè m la? Pase lè m nan lari a, papa, tande. Lè m nan lari a, pase petit homme nou p ap fè ipokrit. Lè m nan lari a, nou wè moun. Si se pou moun, nou wè moun. Men m pa ka fin wè tout kuis sa yo nan lari a, epi lè m vini nan kay la, pou tankou yon grann, non. Fò w rense zye m. Èske gen moun avè m la? Fò w rense zye m wi. Paske m marye. Wi, wi. Epi medam, tande n ap di gason, gason sesi, gason di. Mwen depi madanm mwen bezwen lajan nan men m, li konn tout sa pou l fè. Ou wè m rive nan yon moman la m pa gen bous. M pa di tout moun fè sa. Paske gen fi ki bon moun, men ki pa ka jere lajan. Fò w konprann sa. Pandan m di w m pa gen bous la, bous mwen nan pòch mwen, sèl pyès mwen k ladan l. Pyès mwen. Si m bezwen lajan pou m sòti la, m di madanm mwen ban m lajan pou m peye moto. M pa fè l paske m egare. M fè l paske m wè l ka jere. Men si l pa t ka jere, m pa t ap ba l jere lajan. Amèn wi. Wi, m ap ba w lajan pou m pran swen w. Fò silans. M ap peye, peye sa w vle, peye m ap vini. M ap vin sou ou. Pastè, fò w ta envite m nan yon semèn sou lafanmi wi. Tande, lè mari a antre nan kay, sandal l ap met nan pye l, li anba kab. Menm si l te deyò, depi w konn mari a ap vini, m pase wo pase gen timoun la, ou mete sandal la anba kabann. Lè l ap vini, ou gon jan w bese. Pou w pran sandal sa a, ou tou aktive mesye a. Bous ki te nan pòch li a, li kòmanse remèt. Avè w m ap pale la a wi. Èske w konnen? Wè la, ou p ap janm pot plent. Ou p ap janm pot plent pou mari w legliz ankò. Gen moun se yon pa lanmou ki gen nan fwaye, pa gen anyen ankò. Pa lanmou, mete lanmou. Amèn. w wè gen lanmou nan fwaye a, gon bagay yo rele respè youn pou lòt. Yon fwaye pa ka gen de chèf. Tout fi gade m la. Sa m pral di a, ban mwen di l ankò. Yon fwaye pa ka gen de chèf. Mwen se chèf. M pa yon chèf pou m bat ou. Mwen se yon chèf pou m administre fwaye m. Amèn. Si m di w, pastè, m konnen w ap ban m pase, menm si w poko konn sa m pral di a. Men ou dwe ban m pase, sa m pral di a levanjil. Reveran dwe ban m pase. Kisa l ye? Èske w konnen ou ka pral nan vèy de nwi aswè a? Mari w di w ou pa prale, ou dwe rete. Depi w ale w peche. Di m amèn isi a. Tande, kounye a la, nan obeyisans ou, mari w k ap pran moto l vin mennen w legliz la. Madanm mwen se prezidan tout dam andan misyon Tabènak Reflè de Glwa. M di w nou gen 7 legliz andan misyon an. Lè madanm mwen, nou konn ap fè sa k rele konvansyon dam, yo konn fè joune pou tout dam. Tout dam vin a machin yo, epi nou fè yon sèl se yon plaj. Tout legliz, pastè a akonpanye. Men menm misyon an, men chak legliz gen pastè pa yo, yo tou vin a gwoup dam pa yo, epi pou n reyini sou plaj la, pou n fè fòmasyon pou ansanm. Epi, gon lè madanm mwen fin pwograme yon pwogram konsa. Mwen k ba l kòb, m ede l, m mande èd legliz la pou pwogram nan byen fèt, achte tout bagay. Epi lavèy jou pwogram nan, m di ban m al teste madanm nan. M di cheri ou pa prale non. Pwogram tout moun ap rele m di ou pa prale. Ebyen m di ou fini wi cheri. Epi m di l sa aswè pou m wè tandans li. Gen fi k t ap tèlman joure m t ap tou fè l pa ale vre. O ki dwa pou pèmèt w ap vin di m pa ale, se travay Bondye m pral fè. Epi lè m fini, nan demen maten, m pran machin m al sou plaj la. Pandan m rive sou plaj la, m al gade pou m wè anvan moun yo vini, m priye. E madanm mwen konnen l pa prale. Li gentan rele vis prezidan, rele komite pou fè pwogram nan. Epi apre sa m pran l, m mete l dèyè m, m al mennen l. Amèn. Epi m pa ret nan jounen an, m ta pral travay, m al travay travay mwen. Sa vle pou m di w, gason an bezwen lè w pa la. Gade, gason an bezwen pou w obeyi. Tande l, tande l, tande l. Abraram rive yon kote, Sara rive yon kote, se Senyè wi ki rele Abraram. Senyè, kisa w vle manje? Mèt mwen, kisa w vle manje? Kisa w vle manje? Kounye a la, m ba w kòb, ou pa mande m sa m ap manje, epi w mete yon grenn diri sou tab la, a lajan m nan. W ap mande m kisa m vle manje. Kounye a, mesye, ban m sou ou pou fini levanjil la la. Ou panse m pa t ap rive sou ou? Mesye, ban m di w yon bagay. Fi renmen lè l bò kot mari l pou l santi l kore. Fi pa renmen lè moun ap reprimande l an piblik. Madanm ou fè yon bagay, tann ou rive lakay. Pa reprimande l devan moun yo. Avan m ap pale isi a la. Fi renmen. Tande byen. M pa konn si sa konn rive w. Gon lè madanm mwen ranpli. Lapè Bondye avè w isi a. M pral tèmine. Madanm mwen ranpli. Pandan l ranpli, alelouya, alelouya. Epi, li grate m. Li di, cheri, m tande yon pye nan lakou a. M di, bon madanm, bon ou k ranpli. Soti. M pa ranpli, ou pa tande m di alelouya. Se ou gras la travèse. Soti. Mwen menm si m ap soti nan do, swa m pran yon manchèt, pase m pa ranpli. Lapè Bondye avè w. Ou pa ka ranpli se Bondye mete w. Poukisa w konnen? Fi a li menm konnen depi w la l santi l fò. M sonje, tande, m sonje madanm mwen ansent. Bon, malerezman m te pèdi pitit sa a. Men Bondye ap banm lòt. M konn sa. Epi, m sonje madanm mwen ansent. Madanm mwen leve m a a 11 è di swa, kote m ap sòti a? Byeneme, fi yo anmèdan. Kote m ap sòti a? M ap fè nenpòt 20 a 25 minit apye pou m al sou Kolas, nan zòn yo rele sou Kolas, achte griyo pou li. Paske se sa l santi l ta manje. Yo mèt anpil. Epi gon lòt lè l leve m bò minwi, li santi pou l al mache nan lakou a. M di madanm ou p ap touye m. Ou wè la a, pa gen mache nan lakou. Ret kouche. Amèn legliz la. Ret kouche kouche w. Pa gen mache nan lakou. M fatige, pitit ap di w pou n al mache nan lakou. Si m pran kout wòch. Mesye, fi gen de bagay li renmen. Lanmou, lajan. Gade. Gade. Lanmou. Swiv mwen la. Si w avè m di m amèn. Si w avè m di amèn. Dezyèm bagay. Fi renmen lè l bò kote w pou l santi l konble, pou l santi l fò. E si, mesye m pral ban nou konsèy sa. Si w wè madanm nou malad, nou rale yon bout lajan bò tèt li, nou rive sou 1000, nou wè l pa souke, fè sèten. Depi sou 500 w ap tande l kòmanse ap plenn. Lè w rive sou 3, 4 mil, m ap fè efò wi. M ap fè efò wi. Zanmi, zanmi, m ap di w yon bagay, m ap di w yon bagay. Ou wè moun k ap ranpli nan la, fi a w wè k ap ranpli, alelouya, li fin wè mò a. Ay madanm. E vre. E vre. Fòk nou trè pridan. Trè pridan. Medam, renmen mari w. Ou wè gen moun la pandan w rive lakay ou. Pa gon kote m bay konsèy sa yo pou l pa fè kous. Lè w rive lakay ou, al retrase fwaye w. Cheri, m konsyan wi, m te konn pale mal avè w, ni fi ni gason. Cheri, nou marye pou lavi. An nou repanse bagay yo. Cheri, pandan w wè n ap viv yin yang nan la, lè n nan lari gen moun ki pran nou pou modèl wi. An nou, an nou, an, sa moun panse de nou nan lari a, an n fè yo wè se yon reyalite nou ye. Epi w ap wè sa Bondye ap fè avè w. Mwen deklare sou lavi w ke Bondye konn fè gras avè w gras. M santi sou kè m, m pral fè yon priyè pou tout moun ki la. Men sa fò sou kè m. Èske gen anvlòp la? Anvlòp teren, se ti 11 anvlòp mwen ranmase la. Kameraman, mèsi frè. Mèsi.